Bonjou, bonjou, bonjou. Bon, ban m montre nou yon bagay. Yon bagay m ap viv la. Nou konnen lè m wè jan de ti bagay sa yo, m toujou ap eseye fè yon konparezon avèk peyi m. Peyi m Ayiti cheri ke m renmen anpil la. M ap montre nou yon bagay. M ap montre nou yon lekòl primè. Yon lekòl primè isit o Brezil. Se pa yon lekòl ki fèk konstwi non. Se yon lekòl ki la lontan daprè enfòmasyon. Ban m montre nou eta lekòl la. Yon lekòl primè ke yo transfere pitit mwen an ladan li. Pitit mwen an te nan yon premye lekòl, yo transfere l nan yon lòt lekòl. M ap montre nou bagay de baz, bagay senp. Bagay ke si nou pa t gen nèg vòlò an Ayiti, politisyen chat mawon, bagay senp ke nou te ka fè. Men, ban m montre nou estrikti ki genyen la. Mwen nan yon premye sal de klas la. Ok. Se Brezil. Sa se kuizin nan ki tou pre la. Men, ban m montre nou estrikti ki genyen. Men ni. Men ni. Ou konn sa k fè m fè videyo sa yo? Videyo sa yo m fè yo, se paske se Brezil. Si se te Etazini, m pa t ap fè yo non. Si se te Etazini, m pa t ap fè yo. M t ap konnen se Etazini, estrikti a yo, li dwe konsa. Se Etazini se yon gwo peyi. Men Brezil, se pa yon gwo peyi, men sa se kan de foutbòl yo mete pou timoun yo, pou yo kapab jwe foutbòl, jwe baskèt. Men estrikti, men gouvènman nou genyen yo, tout nèg yo, se vòlè yo Ayiti. Se nèg pou yo ta pran. Se nèg pou yo ta pran yo mete yo nan prizon. Epi m poko janm pase yon kote, medam e mesye. M poko janm pase yon kote pou m wè moun pale gouvènman mal konsa ke brezilyen. Pou yo menm Brezil, gouvènman brezilyen pa fè anyen. Men estrikti ki genyen, men, sa se kan foutbòl, kan e bagay pou timoun yo jwe foutbòl, jwe baskèt, men estrikti ki genyen. Hein? Men twalèt pou timoun yo. Fò m montre nou yo. Fò m montre nou yo se Brezil, la Brezil. Men bagay striktire. Men bon bagay. Men se kòmsi ou santi si Brezilyen ap reklame ke gouvènman yo pa fè anyen, bon e nou menm? E nou menm Ayiti, e kesyon sa m vin poze nou sou videyo sa. Si Brezilyen ap reklame, pou Brezilyen se pi gwo move moun, move politisyen se Brezil yo ye. Men, malgre sa, malgre tout sa yo la ap reklame. E se tout bagay piblik ki konsa Brezil. M te montre nou yon pòs de sante, yon lopital piblik. Jodi a m fè ti videyo sa pou montre nou yon lekòl senp, yon ti lekòl fondamantal. Kòman l bèl, men, sa vle di nou menm nou pa moun. Nou pa moun menm nou menm. Konprann?